Kòman chouchou? Hey! Dat pawòl li leve. M pa t la, m te Sendomeng. Vrèman? Sa se vrè? Papi ap di l pa janm tande w, li pa janm wè w. Manmi m ap di konsa, e manmi m t ap di m konsa, e li menm ki te fè l Sendomeng. Wi, e kwè e papi ki te voye m Sendomeng. Li te bliye, ou konnen tèt li pa twò la. Tèt li pa twò. Granmoun sa, e sa w met sou ou la? Pitit, li pral kouri dèyè w. Se yon bagay, pandan m pral achte yon bagay imigrasyon pran m, li voye m isi. Oh, tèt chaje. Bagay imigrasyon sa, m t ap gade sou rezo yo. Ah, tèt chaje. M pa gentan pran anyen. Yo pa t bat ou? Tout afè m nan. Oh, dakò. Antouka, mwen kontan anpil dèske mwen wè w. Oh, ebyen m kontan anpil tou wi sè m, paske m te kite Ayiti lontan, m gen kèk tan depi m sot Ayiti. Antouka, ma sè, m te byen kontan men m pa pale w la vre sista. Resezi w, resezi w pitit, men li se Jenny, ti zanmi m choupit. Kisa? Yo kite nan ti kann pran pi griyè. Kisa? Kite moun yo pale. Oh, oh! Kòman w ye sè? Se Lesly wi. M anfòm, m anfòm, ou konnen nou anfòm. Kounya, kòman imigrasyon pran li bò isit la? Papi pral kouri dèyè l wi. Mezanmi! L ap bliye l wi, jan granmoun sa tèt li bagay. L ap tou pa joure ankò. Ah, ou konnen, kounya kote paran w? Bon, ou konnen m sot Ayiti lontan. M sot Ayiti lontan, kounya bon m pa konnen kote paran m ye paske ou konnen m sot Ayiti lontan. M tande se pandan m t ap sot travay epi tou imigrasyon jwenn mwen nan wout. Bon m pa gentan pran anyen, jan m ye la. Kounya, konsa w al travay? Tèt chaje. Konsa pitit, jan w wè a konsa m al travay. Kounya la m bare avèk zanmi sa. Anfòm wi. Kòman nou ye timoun yo? Nou byen. Mwen m pote yon bèl bon nouvèl pou nou la wi. Nou vle aksepte mwen, pa vre? Wi. Monchè, Efezyen 5 vèsè 16 li di nou achte le tan ka les jours sont mauvais. Ok papa. M ta renmen ba nou levanjil la paske Letènèl la pwòch. Ok mesye e nap koute w wi men yon lòt fwa kounye a nou prese. Non men pandan nou la kounye la se pou nou tout al preche la bòn nouvèl. Gade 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 jan nou ye la konsa wap preche nou. Se kè w Jezi bezwen. Li pa bezwen tenis ou. Non tande tande. Efezyen 5 vèsè 16 li di w rachte le tan car les jours sont mauvais. Ebyen jou sa pa move pou mwen paske mwen menm mwen fèk rankontre ti sèm nan mwen pat wèl lontan ok jodi a mwen se yon jou trè erez pou mwen paske mwen jwenn sèm mwen pat jwenn depi lontan antouka papi wa preche nou yon lòt fwa. Pa gen lòt fwa non Jezi voyem poum vin sove le mond. Depi maten e nou deyò e papi ap fache. Son mesye nou prese nou prese. Nou pa asepte pa vre? Anben ok. Nou pa asepte pa vre? Men m ba nou n wi, m ba nou n wi. Kilè wap nan zòn nan ankò? Paske m renmen, m ta renmen kwaze avèw pou pran nouvèl la. Byen si medam yo prese men m ta renmen tande l. Ou ta renmen tande l? Wi. Ou mèt mache, m ap vini, ou mèt mache, m ap vini. Ann ale pitit, nou prese, nou prese. Kite m ale. M pa gen pwoblèm non, si nou pa vle tande levanjil la. Nou prese. Matye 28 vèsè 10 la di, ale fè tèt ou la, se travay sa m ap fè jodi a. An kounye a jan w ye la w ap pran levanjil. Matye 28 vèsè 19 di mwen. Se pa anyen chouchou, m ka chanje, se yon grenn pawòl m bezwen. Kote w ap met levanjil la, nan tèt ou oubyen nan bout jip ou pote a? Si nou pa vle tande mwen. M ap mare valiz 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 mwen. Ok, ok, nou pa vle tande mwen. Ok, ok, nou pa gen pwoblèm, dakò. Nou pa vle tande m. Dakò. Mesi. Si nèg yo lèl pati a dòk la, nou pa konn kote l ale non men. Si nèg yo ka nan zòn nan la avè l. Nou pa konn kote nèg yo ye nèg yo ka fon ti way non men. Kèt men. Mouvman yo gate nan men nou frè. Nèg yo gon moto ap fè street men nou pa konn kote. 2 Korentyen 5, 17 di nou achte le tan car les jours sont mauvais. 2 Korentyen 5, 17 li di nou. Bay nou bòs la.